Priyè di maten di dimanch 23 me 2021. Adorable Pè Selès, Papa nou an Jezi ki nan syèl la, mwen di w mèsi, mwen adore w, mwen ba w glwa, onè ke ou menm sèl merite. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou. Mèsi Senyè pou tout benediksyon ke w te ban mwen diran semèn nan. Mèsi paske w pèmèt nou wè premye jou semèn sa. Ou te pèmèt nou te pase yon semèn an byen. Pèmèt nou rive nan twazyèm semèn nan mwa sa. Tanpri souple Pè Sen, pran kontwòl lavi mwen, lavi materyèl mwen, lavi espirityèl mwen, lavi fizik mwen. Timoun yo Senyè, mwen de timoun yo Senyè ki nan vwayaj, tanpri papa pran kontwòl tout bagay, pran kontwòl lavi yo, pran kontwòl tout sa y ap fè Senyè. Ede tout sa y ap fè Senyè ka vin yon byen pou yo. Pa kite yo pran de desizyon pou yo lamante demen si Dye vle. E mwen osi papa, men mwen devan w papa. Men jounen sa mwen reprezante w Senyè. Mwen reprezante mesye marye, tout antouraj mwen, fanmiy mwen yo Senyè, sa ki isit, sa ki nan lòt peyi, sa ki an Ayiti. Nou remèt yo tout nan pla men beni w. Tanpri Pè Sen, pale, aji pou nou Senyè. Fè wout pou nou Papa. Mwen konfye nan ou, mwen kwè pa gen anyen ki enposib pou ou. Mwen konnen ou pap lage nou Senyè. Konsa mwen leve nan pla men beni w tout lidè eklezyastik yo Senyè. Sa ki gen pou prezide mès de selebrasyon jodi a. Kote jodi a yon gwo jou Senyè, jou ke n ap komemore ke w te fè konpli pwomès ou te voye Sentespri a sou legliz la pou te kapab gen fòs, pou te kapab gen kouraj pou nou preche levanjil la san pè, san krent, avèk tout konviksyon Senyè. Nan bon maten sa nou leve devan Senyè. Tout moun, tout gwoup misyonè Senyè. Sa ki gen pou al nan lòt peyi etranje. Sa anpil ladan yo viktim, nou leve nanm yo ba ou tou Senyè. Tanpri, ilimine yo, klere limyè etènèl la pou yo menm. E o Dye Toupwisan, nou mande w Senyè, pou misyonè lokal yo osi. Souple pou yo Papa, epanye yo de tout flewo ènmi an. Men nou devan w Pè Sen, mwen kwè nan ou menm. Mwen kwè Senyè w ap pran swen nou. Mèsi Senyè pou tout bagay, mèsi pou lavi. E mèsi pou chak fanmi ou toujou tande ou pran swen yo lè nou leve yo nan lapriyè Senyè. Mèsi pou lavi. Mèsi Senyè pou levanjil ke nou pap jwenn achte. Mèsi pou lasante. Mèsi pou konesans ke ou ban nou. Mèsi pou famiy nou Senyè. Mèsi pou mesye marye. Konsa mwen remèt ou jounen mwen konnen ou gen plis pou ban nou ke sa nou ta mande w. Remèt ou tout.